Sosyete nou genyen jounen jodi a, se Leta ayisyen ki kreye li. Se dirijan ki pase nan tèt Leta yon peyi ki toujou deside ki jan de sitwayen l ap pwodui, swa atravè edikasyon, lakilti, oubyen tout fòm de pwopagasyon de konesans epi valè ki kapab enfliyanse pozitivman sosyete a. E sitou atravè medya yo, kit se medya ekri oubyen odyovizyèl. E menm si ou tande gran peyi yo toujou ap pale w de demokrasi, men yo toujou gen kontwòl, yo toujou gen yon je louvri sou medya yo, sou ki modèl edikasyon sitwayen yo ap resevwa. Yo toujou gen yon kontwòl sou ki modèl de sitwayen ke yo vle pwodui lakay yo. Men, malerezman, bò lakay nou, fè lajan fasil nan nenpòt kondisyon, dòmi pòv, leve rich du jour au lendemain, fè ke dirijan pa nou yo pa t janm vrèman sousye de ki modèl de sitwayen ke yo vle pwodui nan sosyete ayisyèn nan. Okontrè, olye yo sèvi gid ki kapab leve konsyans epi entèlijans pèp ayisyen an, yo pito ap batay pou pouvwa, separe ministè, ranpli pòch yo, yo pa konprann misyon yo, oubyen yo pa konnen misyon yo, yo pa konnen desten moun nan men yo, lavi moun nan men yo, modèl sitwayen sosyete a ap pwodui depann de yo.